Bonjou, bonswa tout moun, Teknoloji an Kreyòl rantre lakay ou ak sa w dwe konnen. Nan sa w dwe konnen jodi a, nou pote kèk ti konsèy pou moun k ap mete videyo sou Facebook ak YouTube. Anpil fwa m konn ap gade moun ki gen 2 platfòm sa yo gen tandans mete videyo yo sou YouTube, apre sa kopye lyen an lage l sou Facebook san ke yo pa menm mete videyo a tou sou Facebook. Non, pa fè l konsa. Paske Facebook li menm li gen algorit pa l. Paske l ap travay pou yon platfòm ki vin pi gran pase YouTube. Si w al gade kounye a, w ap wè li gen Creator Studio yo ke y ap travay sou li. Li la deja, paske si w al nan yon videyo, w ap wè l voye w dirèkteman sou Creator Studio. Donk, y ap travay pou yon platfòm ki pi gran pase YouTube. Donk, ou menm ki gen videyo konsa, lè ou annik pran lyen YouTube ou a, ou mete l, Facebook ap plis sijere lòt videyo ki telechaje dirèkteman anndan Facebook, vi pase on lyen ki sot nan YouTube vin lage sou Facebook. Donk, depi jodi a, kòmanse mete kontni w sou YouTube epi mete l tou sou Facebook. Apre kèlke jou, ou ka pran lyen YouTube ou a vin lage l sou Facebook pou w ka fè moun yo a konnen ke w gen yon chèn YouTube tou pou yo ka abone. Men pa neglije mete videyo a dirèkteman sou Facebook tou. Se ti konsèy nou te pote pou ou nan sa ou dwe konnen jodi a. N a wè mèkredi si Dye ve. Babay.